Yon moun ki ka pratike la masturbation, li pa ka kite l fasil. Li vin devni esklav li, pi masturbation an domine l. Kèlkeswa kote w ye, depi l vin nan panse w, w al egzekite l. Gen bagay depi w tonbe ladan l, ou esklav li. Gade pou wè nan vi w, gen bagay w ap fè pou w wè si w ka kite l fasil. Depi w pa ka kite l, ou esklav li. Non sèlman ou esklav peche a, li domine w. Domine w. Alò, ou panse yon moun ka adikte a pònografi ka kite l fasil? E sa ke legliz, gen bagay lan sou wout la, lè w wè l, eseye kanpe lwen l. Depi w panse ce n'est rien, ou rete, w ap jwe avèk li, l ap domine w. Quiconque se livre au péché est esclave du péché.